Fantom, mwen al jwe Okap, malerezman kote yo bat mwen, yo fè bouch mwen santi anba kalòt. Ou pa tande sa menm sou enkelèk. Bagay la li pè ansilans. Tankou sa nou te konn ap fè yo, se pou initil. Men pèp sa, pèp se yon pèp chen li ye. Ale, sa w di m la, yo fè bouch ou santi anba kalòt, tèt chaje papa. Ebyen se maledve pou kite frè m. Si w wè ou ya rive bat ou konsa frè m, se maledve pou kite. Mwen m pa konn, m pa wè si yo bat ou konsa. Paske mwen menm, m pap janm rive nan nivo pou moun arive rive nè sou mwen paske ou konnen mwen menm, se papa rap la m ye. A papa rap la, bon yo te bat ou Pòtoprens. Sa k fè m adrese w, se paske se nou de ki viktim nan mizik la ki fè m pale konsa. Se sa k fè m adrese w. Yo pa t bat mwen pou soumoun non, pou maledve menm jan avè w. Paske m te dan, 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 bandi m ye, se sa k fè w wè yo te bat mwen. Men yo pa bat mwen menm jan avè w. E pa wè Niko isi.